Kòmantè, kote nou deja li nan Efezyen chapit premye, chapit 6, vèsè premye a 4. Kidonk, nou wè apot Pòl li menm, yon sèvitè de Dye, li travay anpil, anpil pou l te ka devni yon apot. Sèvitè sa a se yon sèvitè ki travay anpil, anpil nan tout mesye ki te la avan yo, e li travay anpil, anpil, e se rezon li menm l ap di se pa moun ki te fè l apot, se Jezi Kris menm ki te fè l apot. E malgre l t ap fè tout travay ke l te ka fè, men w ap wè gen lòt moun ou payen yo pa t janm konsidere l kòm apot. Men li menm, li te di avèk pèp Izrayèl la, Èske nou pa konnen se apot ke m ye? Alò, se rezon an, maten an, apot Pòl, sèvitè de Dye, li ekri bèl pawòl sa a kite pou nou maten an. Li di, Enfants, obéissez à vos parents, selon le Seigneur, car cela est juste. E apot Pòl li menm, li te yon òm ki te enspire, ki te resevwa mesaj nan men Bondye. E apot Pòl pa sof ke pale de li menm, men te resevwa pwisans, li te resevwa Lespri de Dye ki te jayi nan li kou yon pwisan mezi pou l te kab ekri bèl pawòl sa yo ki te pou nou jounen jodi a. Premyeman, nou wè nan tèks la yo itilize yon mo ki se anfan. Anfan, jounen jodi a, nou kapab, nou menm ki gran, nou te pase nan kad sa a. Nou te pase nan kad anfan e jis arive jounen jodi a nou kapab granmoun. Men, pandan ke w te pase nan etap sa a, se yon baz. Se yon baz li ye, mo anfan sa ki se yon baz pou kèlkeswa moun. Paske devni yon sosyete, devni kwakseswa ke ou ta vin ye a, sa pral depann de baz ou, de kòman ou menm fòme, jan ke ou te leve ou, jan ke ou menm ou te konpòte ou etanke yon timoun. Men tèks la kote l pale de enfants, obéissez à vos parents, men li gen yon aspè kote paran li menm li gen devwa l anvè timoun nan. Se rezon nou menm ki la maten an, yon manman, yon papa, pou timoun nan obeyi ansanm avè w, sa pral depan de jan edikasyon, de jan ou leve l. E nou wè obeyi e gen dezobeyi osi. E jan ke nou sot di w talè a, sosyete a, pou vin kwakseswa, sa pral depan de jan ke ou menm ou te leve. Ka devni yon prezidan, yon senatè, yon depite, yon vakabon, yon voryen, yon tafyatè, sa pral depan de jan ou te leve a. Men fason ke ou te leve a, se enstriksyon paran an li menm li te ba ou. Se rezon maten an nou menm etanke paran, nou gen yon gran devwa avèk timoun yo. Se kòman nou leve timoun yo. Ki edikasyon nou bay timoun yo? Sa se yon kle. E nou kapab pran egzanp nan peyi nou. Kòman anpil jèn gason tonbe nan yon dilè, nan vòlè, nan dwòg, tout sòt de krim, kidnapè. Sa pral depann de kòman timoun te. Paske gen timoun ki tonbe nan dwòg, nan dilè, timoun sa pa t gen okenn paran ki te leve l. Timoun sa pa t jwenn okenn apwobasyon de paran l. W ap wè timoun sa petèt te leve nan lari. Petèt timoun sa pa t gen ankadreman. E andeyò lakay mwen toujou konn wè gen de seri paran ki gen pitit yo, Ki vay ke vay, fè sa w vle, dèfwa ki menm kite kay paran yo, al dòmi kay lòt paran. E dèfwa menm tifi konn kite kay paran yo, al dòmi kay lòt paran. Men, paran sa a, èske se yon bon devwa? Èske se bon, èske se yon bon levasyon pou timoun sa a? Èske se yon bon enstriksyon ke w ap bay timoun sa a? Nou menm antanke kretyen, nou dwe diferan. Si pa anyen, li menm li pa konn kòman pou l leve timoun li yo, men ou menm k ap li la parole de Dieu, E w ap wè nan vèsè 4 la di, Et vos pères n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant. Sa vle di timoun sa pandan ke w ap leve l la, pa bliye timoun nan se yon kasèt li ye. Se menm jan avèk yon kasèt ke w ap anrejistre. Sa ke w ap di a se sa kasèt la ap anrejistre. Sa vle di timoun nan w ap leve a, sa enstriksyon ke w ba li a, se li menm l ap swiv. Imajine w gon timoun, chak jou w ap bay manti devan l. E l ap swiv ou. Timoun sa ap leve nan manti. Imajine w, ou gon timoun, ou pa gen respè pou li. Ou fè tout dezòd ou kapab fè, menm dezi seksyèl ke w fè devan l. Timoun sa p ap genyen w kòm respè. Timoun sa li pa gen yon bon konduit. E se akoz nou mal leve timoun yo ki koz gen anpil vakabon nan lari a. Paske l pa t resevwa yon bon levasyon. Men e ou menm ki gen pa w la, kòman w leve antanke kretyen? Èske li onorab pou w t ap tande nan tout lari a kòman y ap di pitit entèl la se yon movè, yon movèz, yon movè timoun? Li pa gon, li pa gon bon levasyon. Yo mal leve l. Èske t ap yon lwanj pou ou? E n ap wè sa nan 1 Samyèl. 1 Samyèl chapitre 3, vèsè 22 jisko 26. Kote w ap wè yon pwofèt, yon òm de Dye ki se Eli. Eli sa a se yon òm Bondye te sèvi avè l anpil. Te gen yon lafamin ki te tonbe sou pèp Izrayèl. E w ap wè Bondye te itilize pwofèt sa a al kay yon vèv. Kote vèv la, tout sa l te gen te fini. Paske Bondye te mete yon piga sou peyi sa de 3 zan 6 mwa, m pa raple m, kote pou lapli pa t tonbe. E lapli pa t tonbe, pa t gen manje nan peyi a. E se konsa, vèv la te gen yon ti kras farin avèk yon ti kras lwil nan yon vèso. Ebyen, Bondye te itilize pwofèt Eli al kay vèv sa a pou l te ka fè yon mirak pou li. E l te di vèv la, Fè yon ti pat pou mwen, pou mwen kab manje. Vèv la te di, M pa gen ase dekwa pou m manje ak fanmi m, alevwa pou m ta fè pou ou. Men, Eli te reponn, te di, Ou mèt fè l. E l te obeyi tousuit, li te fè l. Efektivman, pwofèt Eli te deklare sou dam sa a, li te di, Farin ki nan bòl la p ap janm fini, e lwil ki nan po a, li p ap janm fini. E se konsa, sa Eli te di a te fèt. E ankò, te gen yon dam ki pa t kapab gen pitit. Donk, se pou m te montre w kote Eli vini, etanke yon òm de Dye, ke Bondye li menm te sèvi avè l anpil. Men w ap wè pitit Eli yo, malgre Eli yon òm ki t ap sèvi Bondye, men timoun sa yo pa t gen yon bon repitasyon devan pèp Izrayèl la. Lè w wè moun al fè sakrifis nan tanp lan, timoun yo pran vyann yo, y ap fè banbòch. Lè moun yo al nan tanp, al devan tanp lan, yo menm kouche medam yo. Se te yon move repitasyon, sa ke yo te trete timoun yo kòm voryen. Yo te trete timoun yo kòm voryen, timoun ki pa anyen. Alò, se te yon movèz repitasyon pou yo devan je pèp Izrayèl la. E se rezon tou, w ap wè kote ti Samyèl, Bondye te pase avè l nan figi mesye sa yo. Tandiske Eli se te yon pwofèt, li te gen pitit, Bondye te ka pran youn nan pitit li yo ranplase l. Men w ap wè Bondye te kite pitit Eli yo, li te vin pran ti Samyèl ki te grandi avèk Eli. Ou menm tou Bondye ka fè anpil pwogram pou pitit ou a. Bondye ka mete anpil pwojè sou pitit ou a. Men ou konnen si w mal leve l, si l gon move repitasyon, Bondye pap fè chwa de li. Ou konn Bondye ka sèvi avèk pitit ou a pou l ta devni yon gran nan sosyete a, pou l te ka sèvi kwakseswa moun. Men lòske w mal leve l, ou gaspiye avni timoun nan. Ebyen se rezon wap wè Bondye li menm li te kite mesye Eli yo paske yo te gen movèz repitasyon, ti Samyèl te leve nan mitan yo, ebyen se ti Samyèl, Àn ki pat kapab fè pitit, ebyen li te al priye Bondye, Bondye te fèl kado Samyèl, ebyen Samyèl li te pote l bay Eli nan tanp lan, ebyen se avèk Samyèl sa Bondye te vin sèvi. E wap wè lavi mesye sa yo pase mal. Si w gon timoun ou mal leve l, lavi l pap pase byen non. Paske tout nèg ou wè kap fè jan de kriminèl, tout aksyon mal nan sosyete a, lavi yo pa janm fini byen. Leve pitit ou a pou l pa yon danje pou sosyete a. Ou ka leve timoun nan. Timoun nan, selon konduit ke w ba li, selon enstriksyon ke w ba li, w ap wè timoun sa devni swa pastè nou, tan dot ankò, sa pral depann de levasyon ke paran yo te ba yo. Mwen menm, si paran m pa t ban m yon bon levasyon, m pa ta ka la. Premye bagay paran m gen lakay li, li pa renmen moun ba l manti. E se rezon pou mwen menm met aksan sou sa. Lè yon moun ap bay manti, manti se pa yon bon bagay menm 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 menm. Kèlkeswa moun ki la m pa ta konseye nou fè sa. Lè ke n ap bay manti. Non sèlman manti a pran yon fwi, e li gen papa l ankò ki se èlmi an. Manti se pa yon bagay ki onèt. M pa konseye nou fè sa. Pa bay manti devan pitit nou. Bay timoun nou yon bon jan enstriksyon. Bay timoun nou yon bon jan levasyon. E konsa timoun nou yo, yo va grandi e konsa y ap sèvi sosyete a. E nan Kolosyen chapit 3, vèsè 20 a kontinye kote l ap di, Femmes, obéissez à vos maris. La obéissance. Ebyen ou menm, ou dwe obeyi mari w devan timoun ou yo. Obeyi mari w. Paske levasyon ke ou, konduit ou genyen an, se li menm timoun nan ap swiv. Si ou pa respekte mari w, ou di mari w sa ke ou vle, sa ke ou dezi. Lè mari w pale ansanm avè w, ou pa tande. Ebyen timoun nan li menm, swa tifi oubyen ti gason, lè l ap leve pou l wè tout jan de bagay sa yo, l ap swiv, l ap anrejistre, se yon kasèt ke l ye. Imajine w ou gen yon pitit fi w ap leve, epi ou menm ou pa respekte mari w. Ou pa resevwa mari w byen, ou pa ka ba l, ou p ap ba l manje nan bon asyèt, ou p ap ba l manje sou tab. W ap resevwa l nan men. Lè w ap ba l dlo, w ba l dlo nenpòt kòman. E tifi sa li menm k ap gade kòman w ap sèvi papa l. L ap anrejistre. Timoun sa l ap grandi menm jan ansanm avè w. Pandan ke l pral gen mari, li pral fonksyone menm jan ansanm avè l. E tandiske li rankontre avèk yon gason ki te leve nan yon bon fwaye, ki te wè kòman manman l sèvi avèk papa l. Epi tou kounye a pou pitit pa w la vin rankontre avè l, pou l wè se konsa l ap sèvi l. Ou panse fwaye sa ap mache byen? Ou panse fwaye sa ap pote fwi? Jan ke w leve timoun nan, se konsa l ap grandi, ki ka vin devni yon danje pou sosyete a. Ou gon ti gason, ou menm mesye, ou maltrete madanm ou toutan, ti gason an la l ap swiv. E lè l pran lòt, se konsa l pral maltrete l tou, lè l grandi. Men non, nou dwe leve, nou dwe gen bon konduit devan timoun yo osi. Alò, se enpòtan e nesesè, se rezon apot Pòl li met aksan sou sa. Li ekri sa de kote, nan Efezyen 6 e Kolosyen, pou l met aksan sou sa. E l di pou timoun yo obeyi paran yo nan tout, nan kèlkeswa sikonstans. Timoun nan, ou dwe obeyi manman w, ou dwe obeyi papa w. Men pou l obeyi w, sa pral depan de jan ke w leve l. Wi, sa pral depan de jan ke w leve l. Jan ke ou menm ou viv avèk mari a devan l. Jan ke w viv avèk madanm nan devan l. E se rezon aprè Eli li menm, li te rive nan vin viktim avèk mesye li. Sèvitè, sèvant de Dye, se tout konsèy sa yo maten nou te pote pou w. Se pa yon mesaj. M pa vle nou pran sa kòm pa koutim. Mesaj la se yon bagay nou gen chak dimanch. Obligasyon, fòk mesaj la preche. Men m pa vle w konsidere sa kòm yon mesaj. M vle w konsidere sa kòm yon leson pou w met an pratik. E rezon tou, lè w wè w mal leve timoun nan, timoun sa vin anndan legliz. Lè pastè a pale avè l, li p ap koute l. Lè w di l pran ti plas devan pou nou, li p ap obeyi avèk sa moun nan ap di l la. Paske li pa t gen, li pa t gen obeyisans lakay li, li pa t obeyi paran l. E w ap wè gen de seri moun, menm kou w ta di yo vin chita devan la pou yo p ap vini. M pa di sa sòti lwen depi yo paran, men ou dwe obeyi. Ou dwe obeyi. Paske menm jan pastè la li menm li respekte Bondye, li obeyi avèk Bondye, sa Kris di l fè, se li l fè. Ou menm tou ou dwe respekte pastè a. E lè ou mete yon lòd, lè ou mete yon chat legliz la, ou dwe respekte l. Paran w, manman w, m pa konnen ki edikasyon ke yo te ba w, men pa pran movèz edikasyon ke yo te ba ou a pou leve pitit pa w la. Bay pitit pa w la yon lòt levasyon. Yon levasyon ki konfòm. Yon levasyon ki pa devni pou timoun sa a yon danje pou sosyete a. E se konsa w ap wè timoun sa a, l ap leve swa e nòmal. Apot Pòl t ap di, Les femmes doivent se soumettre à leur mari, comme au Seigneur. Medam yo, nou dwe soumèt avèk mari nou. Si nou pa soumèt devan mari nou, si nou pa respekte mari nou, si nou pa resevwa mari nou byen, Bondye ap leve kont nou. Fwaye a p ap mache byen. Timoun yo p ap grandi byen. Kèlkeswa sikonstans, pa trete mari w mal. Pa trete mari w mal, byen konpòte mari w. L ap toujou gen anvi pou ou. L ap toujou renmen w. E konsa timoun yo k ap gade fwi lanmou sa a ki nan nou an, l ap leve konsa. L ap konnen pou l trete madanm li byen. L ap konnen pou l trete mari l byen. Se yon bagay nou dwe met aksan sou li lè n ap resevwa mari nou sitou, e lè n ap pale avèk mari nou. Konn kòman pou n pale ansanm avè l. Konn kòman pou nou resevwa l. Dèfwa nou konn ap swiv lè etranje vini, nou byen resevwa etranje a. Nou pa ba l manje nan men, nou pa ba l dlo nan men, sof ke nou resevwa l byen pwòp. Men sepandan, mari nou ki nan kay la ansanm avè nou, k ap travay di, k ap fè tout jan de seri bagay, ki se fanmi an, ki se la edikasyon chita, nou pa fè sa pou li. E se rezon tou w ap wè dèfwa mesye yo, yo aji mal ansanm avèk nou e ki se yon movèz konpòteman pou timoun nan. Mesye e medam, m ta konseye nou fè sa. Viv avèk swa avèk mari nou e madanm nou e timoun yo pou ka gen yon bon levasyon. Li di, les maris doivent aimer leur femme jusqu'au sacrifice, comme Christ aimait l'Église et donne sa vie pour elle. Ebyen, mesye yo tou, nou dwe renmen madanm nou jiska lamò, menm jan Kris li menm, li te bay vi l pou legliz. Ebyen, se konsa, si gen lanmò ki pou pran mesye yo, se nou menm ki pou pran l. Si nou kite madanm nou viktim, nou lach e Bondye p ap beni nou. Kèlkeswa sikonstans lan, jan sa parèt la, jan ka prezante a, se nou menm ki pou parèt kòm defansè mari nou, kòm defansè medam yo. Nan tout sikonstans. Alò, lè pou sa, n ap wè kòman fwaye a li menm, l ap mache byen. Di, les enfants doivent obéir à leurs parents et le père ne doit pas irriter les enfants. Sa se yon pwen ki enpòtan. Les pères ne doivent pas irriter les enfants. Timoun yo, lè n ap pale avè yo, pa di yo bagay ki pou deranje yo. Pa di yo bagay ki pou fè yo fache, pou yo pa dekouraje. Paske lè w gen timoun ou gen de seri bagay w ap di l, ki p ap fè l plezi. Se pitit ou, se pitit mwen, se mwen k ap depanse, se mwen k ap fè tout bagay pou li, m pale avè l jan m vle, m di l sa l vle, men non! Se vre, se ou ki avèk zèl, k ap fè tout bagay pou timoun, ki mete l lekòl, achte rad, fè tout bagay, men gon fason pou pale avè l. Gon fason pou edike l. Gon fason pou pale avè l pou pa irite l. Pou pa fè l fache, pou l pa dekouraje avèk lavi. E gen fason wè w leve l, l ap menm kite kay la ba ou. Fason w pale avè l, fason w viv avè l, fason w konpòte w avè l nan kay la. Lè sa w ap tande, o pitit entèl la nan dènyè bwa. Men se fason ke w pale avèk timoun nan. Pa bliye timoun nan se yon kasèt li ap anrejistre, konnen kòman pou pale avèk timoun nan. Pa di l nenpòt bagay. Pa fè l nenpòt bagay. Se vre se responsablite w ke l ye. Li se yon timoun, li pa gen dwa kòmsi pou l ta revandike nenpòt bagay. Men ou menm etanke paran, ou dwe konnen kòman pou pale avèk timoun nan pou timoun nan li menm li toujou renmen w. E konsa tou, lè ke l gen pa l la li menm, l ap konn kòman pou li kapab leve l. Ebyen sèvitè, sèvant de Dye, alò se tout pawòl sa yo nou te genyen pou ou. Konprann, di les enfants de Dieu sont créés pour de bonnes œuvres qui glorifient Dieu. Se bèl bagay. Nou kapab pran egzanp sè a. Mwen, m toujou pran l pou egzanp mwen. Paske se yon modèl li ye pou mwen. Se yon egzanp li ye pou mwen. Paske m wè l kapab pran egzanp pou tout moun. M pa konn ki laj ke l genyen, men w ap wè l leve papa l pran responsablite pou l batize l. E w wè timoun nan leve nan levanjil. Timoun nan grandi nan levanjil. E lè timoun sa anfas ou, w wè timoun sa gon kapasite e kòmsi familyal lakay li. Se trè byen. Sèvitè, sèvant de Dye, toujou fè maksimòm defò, menm ke travay nou pa ba nou tan, menm ke nou pa gen tan vrèman, men toujou fè maksimòm defò timoun yo pou nou leve yo byen. Yon lòt bagay ankò, sitou pou Chili, nou menm ki pral travay, Pa kite timoun ou nenpòt kay moun. Se pa nenpòt ki moun ou kite pitit ou. Kwak ti gason, kwak ti fi. Pran enfòmasyon de moun nan pou konnen ki jan de moun ke l ye. Alò se trè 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 enpòtan, sèvitè sèvant de Dye. Si m di nou sa, se pa yon mal. Men se timoun nan nou dwe fè pridan avè l dan se sans. Timoun nan dwe obeyi nou. E lè timoun nan grandi nan sosyete a, E konsa, li kapab yon timoun de ki k ap fè Bondye plezi nan tout sans. E timoun sa w ap wè Bondye mete pwofesi sou lavi l. W ap wè timoun sa, li fasil pou Bondye mete yon pwofesi sou lavi l si w byen leve l. Si w ba l yon edikasyon familyal evanjelik, li fasil pou Bondye resevwa timoun sa, pou l met men sou li, pou l di timoun sa m ap fè de grann choz avè l. Men si w leve timoun nan kòm yon vagabon, yon vagabòn, ebyen w ap wè Bondye ap kite w avè l. Sèvitè, sèvant de Dye, se pawòl sa yo nou te gen pou ou. Se trè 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 enpòtan pou nou mete an pratik timoun yo, ba yo bon konduit, fè timoun yo obeyi nou. Nan pwovèb li di, bon kal, m pa raple m di bon kal pa tiye timoun. Pwovèb 11, chapit 13. Nou kapab li li e n ap wè ki bèl pawòl pwofèt Salomon te ekri pou nou. Alò, sèvitè, sèvant de Dye, se pawòl sa yo nou te gen pou fè timoun yo gen yon bòn edikasyon familyal evanjelik. E konsa tou, n ap wè timoun sa yo devni yon bòn timoun nan sosyete a. E konsa tou timoun sa yo p ap yon danje pou sosyete a. Sèvitè, se bèl lè yon moun ap fè lwanj pou pitit ou. Y a di, a pitit la timoun swa, timoun de byen. Wi. W ap wè timoun sa lè l al lekòl, li p ap bay pwofesè yo pwoblèm. Lè timoun sa vin legliz, li p ap bay pastè l pwoblèm. Alò, sèvitè, sèvant de Dye, se pawòl sa yo ke petèt Bondye li menm te rezève pou nou nan sikonstans ke nou ye, e nou bezwen yo, e se enpòtan ke Bondye beni w.